M konnen ke gen moun, petèt, ki ka pa dakò ak sa m pral di nan videyo a. Sou pretèks ke si w timid, ou dwe rete konsa. Si w timid, kòm se konsa w fèt, ou oblije rete konsa. Sa vle di ou oblije fè tout rès vi w ou timid, ou oblije fè tout rès vi w ou pè pale ak yon fanm, ou oblije fè tout rès vi w ou pè gade yon moun nan je. Alòske, ofon de ou menm ou konnen ke ou pa ta dwe timid. Paske yon vrè òm pa ta dwe timid. Yon vrè òm pa ta dwe pè gade moun nan je. Yon vrè òm pa ta dwe pè adrese yon fi lapawòl. Ou konnen pèsonalite sa w gen lè w timid lan, se yonn nan pèsonalite kote ke ou toujou strese, ou toujou pè, ou toujou ap reflechi sa entèl panse de ou. Men an reyalite ou pa ta dwe kenbe anyen de sa entèl panse de ou. Alò, li pa twò ta pou w chanje. Paske si mwen ki te timid, m chanje, alò ou ka chanje tou. Si mwen ki te pè gade moun nan je, m chanje, alò ou ka chanje tou. Ban m tou ba w sa kòm konsèy. Ou wè sou tè sa, depi gon bagay sou tè sa on nèg te fè deja, alò ou ka fè y tou. Paske kisa nèg la gen ou pa gen? Bondye bay de men, i ba w yo tou. I bay de pye, i ba w yo tou. Alò pa gen anyen nèg la gen, m pa gen. Depi gon bagay sou tè sa on moun fè deja, alò se pa yon mit i ye. Ou ka fè y tou. Ou dwe ka fè y tou. Alò nan videyo sa, m pral ba w kèk teknik k ap pèmèt ou kite timidite. Avan m ba w teknik sa yo, m ap envite w. Si w vle kite timidite tout bon vre, premyè teknik, pratik, pratike. Paske si senpleman ou rete nan teyori, pa egzanp gade videyo kijan pou kite timidite, kisa pou fè si w timid, e ou pa janm pratike yo, ou panse w ap kite timidite? Ou panse sèl teyori sifi pou fè w pa pè apwoche yon fanm? Sèl teyori sifi pou fè w pa pè gade moun nan je? Non. Alò se pratike si w vle kite timidite. Toutan w gen okazyon pou pratike, pratike. Depi w jwenn okazyon pou gade moun nan je, gade moun nan je. Pratike. Ann pran yon egzanp. Tankou ou se yon jwè foutbòl. Non, ou ta renmen vin yon jwè foutbòl. Tout lasent jounen, w ap gade videyo kòman pou fè drib, blablablabla, w ap gade videyo kòman pou rale teknik. Men an reyalite ou pa janm pratike yonn nan sa w ap gade a. Ou panse konsa w rete si yo voye yon balon ba w, w ap ka ale teknik? W ap ka drible? Alò ke si w pa pratike, ou pa janm eseye pratike yon jou. Alò se menm jan tou, si w ta renmen kite timidite, si tout bon ou vle chanje, il sifi ke ou pratike tout sa yo m ap di a. Paske si w pa pratike yo, ou pa kite timidite. M p ap ka fè anyen pou ou. Epi, m pral ba w yon ti egzanp dekwa pou w ka pratike pi byen lè w ap fè pratik yo. Ou wè lè w nan lari, pa egzanp ou nan lari, m pa bezwen konnen kote w ap prale. Fè espre mande yon moun ki bò tèl kote ye pou ou silvouplè. Si w konn pè mande moun nan lari enfòmasyon, fè espre, menm si w konnen kote w ap prale a, menm si w konnen tankou se pòch ou, fè espre mande yon moun ki bò tèl kote ye pou ou silvouplè. Se konsa konsa, w ap vin wè, apre yon sèten tan, ou pa pè adrese yon moun nan lari. Se konsa k ap fè ou pa pè pale ak yon moun, menm si se yon moun ou pa konnen. Alò, se pratike sa m di a. Petèt okòmansman, ou ka pa apwoche moun ou wè ki plis fè w pè yo, ou ka kòmanse tou piti toujou, moun ou mwens pè, ou ka adrese yo lapawòl, mande yo enfòmasyon, menm si w konnen kote w ap prale a, fè espre mande yo. Epi dezyèmman, bat pou zanmi ak moun ou wè ki pa timid. Ou konnen ke gon pwovèb ayisyen ki di konsa, depi w zanmi ak yon vòlè, e vòlè w ye tou. Sa vle di menm jan tou, depi w zanmi ak yon nèg ki pa timid, enben m garanti w ke nan kèlke tan ankò, ou p ap timid tou. Paske w ap wè kijan nèg sa aji, de menm manyè, lè w jwenn okazyon pou aji menm jan ake nèg la. W ap wè kijan nèg sa konpòte y, w ap vin ka konpòte w menm jan ake y. E moun sa ap vin enspire w pou w ka chanje. Sa vle di fè zanmi ake moun ki enspire w, moun ou ta renmen vin menm jan ake y. Pa fè zanmi ak yon nèg ki timid parèy w, apa ke si ou ake nèg sa nou ta met ansanm pou nou kite timidite. Apre sa se fè zanmi ake moun ki enspire w. Moun nan pa timid, chèche yon fason pou fè zanmi ake y. Apre kèlke tan, l ap vin pi fasil pou ou pou kite timidite. Epi twazyèmman, langaj kòporèl ou. Ou konnen lè w timid souvan, pa egzanp si w chita yon kote, ou gon tandans a fèmen kò w, ou pa vle ouvè kò w. Ou wè timidite a, se pa sèl nan lespri a ye. Wi se vre lespri a jwe yon gran wòl nan sa. Men si w kite timidite mantalman epi kò w pa janm chanje, pa gen moun k ap panse w ou pa timid non. Se pou yon moun wè w de aparans, sèl gade i gade w, i gentan wè ke w pa timid wi. Sa vle di aparans kòporèl ou fò w chanje sa. Lè w chita, si w te konn chita, pa egzanp epòl ou prèske kontre tèlman w fèmen sou ou, men w kwaze, evite fè sa. Paske fò w ranvwaye yon bòn imaj a moun ki ta renmen vin adrese w lapawòl yo. Lè w chita, si w te konn chita w fèmen pye w, kounye a ouvè pye w. Fò lè w chita fò w pran espas, paske fò yo wè lè se yon vrè òm ki la ake lè se yon. Bon, vo mye m pa di sa m te di a. Sa vle di langaj kòporèl ou, swanye langaj kòporèl ou. Fason w chita, chanje tout move abitid ou te gen lè w chita yo. Depi w chita yon kote, ou dwe ouvè pye w, pa nan fèmen pye w. Pa bliye ke se fanm ki nan fèmen pye a yo, pou yo pa wè kilòt a yo. Alò si w pa pote kilòt, alò nòmal pou w dwe ouvri pye w. Fò w pa pè lè w chita yon kote, ou pa bezwen kenbe anyen de sa moun ap di si w pran twòp plas. Se pou w ouvè kò w menm. Se sa k ap fè lè w rive yon kote, ou pa menm bezwen pale menm, moun ap gentan wè ke w pa timid. Anplis ankò, fason w vin pale ankò, ap vin wè sa se yon vrè òm. Sa se yon vrè lidè, yon vrè òm ki la. Fason w pale, fason w gade moun nan je, y ap gentan wè se yon vrè òm. Alò chanje konpòtman kòporèl ou. Epi katriyèmman, estime de soi. Kisa ki estime de soi a? Estime de soi a, se fason ou wè tèt ou. Ki imaj ou wè de ou menm? Si w te konn gen yon vye imaj negatif de tèt ou, chanje imaj negatif sa an yon imaj pozitif. Lè m di chanje imaj sa an yon imaj pozitif, si w te konn gen oubyen w te konn fè yon dal abitid ki konn fè ou wè tèt ou kòm yon move moun, ou p ap regle anyen serye nan lavi w, alò chanje tout move abitid sa yo, ranplase yo pa bon abitid. Si w te konn bat laponyèt tout lasent jounen, e pa bliye lè w bat laponyèt, okontrè sa desann konfyans nan tèt ou, ou vin pa gen konfyans nan tèt ou. Si w te konn bat laponyèt tout lasent jounen, alaplas de laponyèt mete spò, fè spò pito. Chanje tout move abitid ou te konn gen an bòn abitid. Se konsa k ap vin fè ke ou vin gen yon bòn estime de soi. W ap vin kwè nan tèt ou. Se sa k ap fè ou gen konfyans nan tèt ou. Si w gen konfyans nan tèt ou, alò l ap difisil pou w timid. Paske w ap wè ou pa gen rezon pou w pè moun. Ou pa gen rezon pou w timid. Paske w gen konfyans nan tèt ou. Alò chanje tout move abitid ou te gen yo. Dekwa pou w ka vin kreye bòn abitid. E m garanti w ke se sa k ap pèmèt ou pa pè ni adrese yon moun nan lari lapawòl, ni pa pè apwoche yon fanm. Epi senkyèmman, ou dwe fikse des objectifs. Lè m di fikse des objectifs la, sa vle di ou dwe gen objektif pou reyalize pandan jounen an. Si w timid, oubyen si w gen kalite bagay ou konn pè fè pandan jounen an, ekri yo sou yon kaye. Epi konsa, chak jou ou jwenn okazyon, pwofite. Tout sa w te konn pè fè, fè yo pandan jounen an. Paske jan m di deja, se lapratik, se pratike pou w pratike, pou w ka vin pa timid ankò. Si w refize pratike, alò ou ka toujou gade videyo kijan pou kite timidite, ou pa janm chanje. Ou ka toujou chèche konnen kijan pou kite timidite, epi moun pa janm wè w chanje, ou toujou rete menm jan an, ou toujou rete timid. Alòske si w pa vle konsa, ou dwe pratike. Chak ou fikse yon objektif, ou dwe reyalize objektif sa. Se vre ke ou ka pè. Se vre ke ou ka pè pandan jounen an. Ou ka pè lè pou reyalize y. Men asire w ke objektif la, objektif ou fikse pandan jounen an, ke w reyalize y. E pa bliye, pa jwe ak okenn objektif ou gen nan lavi a. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni òm ke w ta vle ye a. Il suffit ke ou abòne.